pou ke atis nou yo pa al jwe pou kidnapè. Paske tout nèg nèt se kore. Depi nèg la konn chante, nèg yo tou pran l tankou Bondye. Ou konprann? Ayiti e konsa l ye. Depi on nèg konn chante, yo tou pran w tankou Bondye, e kòmsi w nèg, on nèg ou deja sove k pral nan paradi. E konsa l ye. Kit nèg la nan rap, li nan gang, yo pa vle pou di l nan gang, paske w sipoze achte figi l. Mwen e pa renmen m pa renmen Fantom. E pa renmen m pa renmen Izolan. Men nèg yo konn chante, nèg yo fè bon bagay. M tande mizik yo. Bon m ka ou tande mizik nèg yo nan radyo m. Paske m renmen sa yo di a toutouni. E pa renmen m pa renmen l. Men si nèg la nan gang, m pa ka pa achte figi l pou nèg la nan gang poutèt li konn chante pou m ap pè. M vle nou konnen ke Fantom son gang. Si n pa vle konnen l, sa e pa fòt mwen, m oblije di l. Nèg la nan baz Pilat, twazyèm manm ki plis enfliyan nan baz Pilat aprè Exekiel Alexandre, Joël Alexandre vyen Fantom. Nou pa ka anpeche m di sa. Dayè, Joël Alexandre, ti frè Exekiel Alexandre, se sekirite Fantom an plis kèlkeswa kote l prale a. Li gon badj paleman an ki make polisye palemantè ki ba l lejitimite pou l fè sa l vle. Yo touye moun tout ansanm, lè frè marasa. E mwen k pou ap vin rakonte nou istwa sa nan baz Pilat. E mwen k pou vin ap rakonte nou l. Le fè ke yon nèg konn chante, sa vle di li gen lejitimite, nou ba l aksè, nou ba l kat open pou l fè sa l vle. Se sa nou vle nan la repiblik. Se sa nou vle. Le fè ke w konn chante, ou chita avèk yon gwo galil w ap tire nan mitan tout pèp la, ou gon zam ilegal w ap tire avèk galil anplis, se pa menm yon ti 9 milimèt. Epi pou m pè di sa? Non, p ap gen bagay konsa zanmi m. Nan nouvèl repiblik lan, se yon repiblik kote ke gen moun serye, tout moun ap fè sa w konn fè. Ou konprann? Tout moun ap mache dwat, paske sa k fèt la, yon nèg Etazini ou mèt fè l, ou te mèt t atis, avantyè y arete yon atis trè koni Lèzetazini Damerik, paske anndan lakay li, l ap fè videyo ak zam. Yo voye pran l. Prizon. Epi nan mitan ri Nikola, kalite galil sa a, nan men Fantom nan mitan lari a. Epi nou wè l, epi lapolis pa di anyen. Galil anplis. Men mesye, m pap ka fon larepiblik konsa. M pap achte, pa gen kesyon d'achte figi nèg paske nèg la konn li. E pa paske John Colem Morvan pot DBJ entènasyonal ba nou, epi kounya mwen menm pou m ap mache kouche pitit moun ki gen 16 an, ki gen 17 an pou n ap di Morvan John Colem konn ede nou lè lendi, lè mèkredi. E sakrifye m! Sakrifye m pa pèmèt mwen vin pale devan nou la ankò. Se fini avè m. M pa gen lejitimite pou m ap vin pale avè nou. Èske nou konprann? Se bagay vagabondaj. Nou pa ka pran nan bagay sa, nou pa ka pran nan bagay sa yo. Èske nou konprann? Kilè sa mwen menm m t avèk John Wesley Delva lakay la n ap prepare yon bagay. E nèg ki rele Guerrier Henry a misye rele m. Lè sa l te vè 11 è diswa li rele m. Epi l ap pale, lè w pale m gen moun avè m fò m mete w sou speaker paske m pa konn sa n ap di. Lè sa misye t ap pale pou l di m ke o wi e Krisla m ap nonmen non an, li menm li pa konn bagay ke Krisla nan gang, pa gen anyen k pwouve li nan gang. Lè dosye bagay Arly la rive a tou, li vin di m ke l pa konnen ke Krisla nan gang, kisa k pou reta li pou l pa al jwe. Lè sa n t ap fè yon gwo diskisyon, l te 11 è diswa. Men aprè, misye pa fèmen telefòn nan, li panse l fèmen. Jou swa a, ou tande l ap rele, ou tande yon nèg ki nan mikwo maten di swa, ou tande l ap rele yon fi, kote w ye la a? Se tèl nan kwen, tèl kote, tèl kote m ye wi. Epi ou pa gen dwa, ou pa gen dwa desann lakay mwen ak kilòt non. Èske w konprann? Sa e vye, sa e pawòl sa yo, misye ap rete l ap di on ti dam. Ti dam nan di menm tèl kote m gen tèl rad sou mwen wi. 11 è di swa pral minwi. Èske w konprann? Ou santi se yon nèg ki bwè kleren, k ap pale, ki pa menm gen kontwòl sa l ap di, menm telefòn li panse l rakwoche, l pa rakwoche, epi k ap, sa vle di k ap pase pran moun nan lari konsa, lefèke yo gen ti mwayen ekonomik, Li pral pran moun nan, li pa menm konn kiyès li pral pran epi l ap pale stil de pawòl sa yo avè l. On nèg swadizan, nèg sa yo toujou ap fè pòz moralis yo. L ap di dam nan san kilòt, li pa menm bezwen met kilòt pou l vin lakay li. 11 è diswa. Epi men madanm ni la, vin mete l nan konsila Monreyal la, tou avantyè la, l travèse l, l al met nan anbasad Ottawa. Epi, gran moralis yo, se yo menm. Èske w konprann? Gran gran moralis, wi, se yo menm. Nou batay kont tout vwayou sa yo, paske nou p ap bezwen modèl de moun sa yo pou ap vin pale sou moun. Sa se klè. Lè ke m mennen batay pou m ap moutre nèg yo ke men pou moun nou pral jwe yo, ou wè tout nèg leve kont mwen, yo vle asasinen m, sa k ap joure, sa k ap di tèl bagay. M di pwomotè yo, mwen menm bagay chantè yo, m fon ti met chantè yo de kote. Nan m ap pale ak moun ki bouk nèg yo. Nèg yo pran plezi yo lè kòb la sal. E poutèt sa mwen menm m toujou di nèg sa. Yo pa ka kidnape fanm ou pou w ap rele John Colem Morvan ankò. Ou gen moun pou w rele. Ou pral nan dèyè Zagalo. Ou pral nan dèyè nèg, nèg ki bòs Medjy, Medjy, nèg Medjy yo. Ou pral dèyè nèg tankou Izolan yo, Kadilak yo, moun ki bòs yo k bouk pou yo a. Ou pral kot Tony Mix, w ap rele yo, w ap di, di patnè nou lage moun yo pou mwen. Ou pral kot nèg tankou Fantom yo ki ap, ki fè mizik avèk yon nèg ki chante yon chèf pa yon jwèt. Dezyèm, premye polisye ki sekirite Krisla. Patnè k di Kaido ki di yon chèf pa yon jwèt la. Ki fè mizik yon chèf pa yon jwèt. Ki ap featuring avèk Fantom la pou yo soti dènye mizik yo la. Se kot nèg sa yo pou w ale lè ke kidnaping yo fèt. Men moun pa bezwen nan rele m. Moun pa bezwen nan rele m paske se Tony Mix ki baz yo e pou yo l jwe. Paske se Zagalo ki bouk avè yo, k chita k pale avè yo, k planifye bal ak yo. Ou gen pou w ale kot nèg sa yo pou di mesye, kòb kidnaping nan n ap negosye a, men yo kidnape pitit mwen, men yo kidnape mari m, men yo kidnape tèl polisye, silvouplè, fè nèg yo lage pou mwen. Se klè. Men mwen m konn nèg yo, chinwa anba pye nèg yo, lè nèg yo fè zak, moun nan wè zak yo, li pa ka pale paske yo menm y ap touye yo, yo pase pa mwen menm ki gen 50 bouch. Èske nou konprann? Ki gen 50 bouch. Men, sa vle di, m pa pè pale. Si m pa gen bouch sa, m ap jwenn bouch Y la pou m pale. Yo pase pa mwen menm. E chak dosye yo vin avè yo ban mwen, e pa rayi yo rayi nèg yo. Se sa k ap fèt la, nèg yo pa asepte l pou l ap fèt. Epi yo rete l ap fèt wi. Men erezman, e gang Krisla, Rameau Normil t arete l an 2008. E lè Rameau Normil t arete l an 2008, se yon gwo bagay m ap di nou la wi. Misye tèlman gen kontak. Misye gen kontak depi sou Preval, Krisla. Misye fò! Pase l konn use may li. Misye fè yo retire avi de rechèch nan dcpj kont li. Paske se yon gwo chèf ki lage l a lepòk sou Preval. Se pa ti gason piti. Dayè l konn nan tout machin depite zòn yo, nèg ki te touye Walky Calix yo, epòk nèg ki te touye Walky Calix yo. E bon baz nèg sa yo. Li konn nan machin nèg sa yo, l ap pwomennen nan machin ofisyèl. Dayè m sot di nou, misye gen 17 otorizasyon l sot pran sèlman pou pòch Kayèn nan DGI Kafou a la, mwa desanm nan la. Se klè wi sa m ap di nou an. Misye santi l konfòtab paske l gen pouvwa dèyè l. Tout jan m ap frape misye, yo vin redi misye se antreprenè li ye paske li pran bagay payaj pa m. Bagay payaj pa m sa nou wè ki gen nan peyi a. Se pi fò nèg k ap blanchi lajan wi ki gen bagay payaj pa m sa. E poutèt sa m mande dcpj, m mande moun ki enstans konsène yo. Pa gen kesyon wè nèg ap fè pòz w ap fè bagay. M pa nan bagay nèg fè pòz w ap fè byen. Se orijin byen w yo pou y al chèche. Tankou Izolan e pa pwoblèm mwen gen avè l. Men se al chèche orijin kòb Izolan. N ap vin jwenn kòman Izolan gen kèk lajan. Se pa barikad kouk bay Izolan kòb. Se klè. M konn sa m ap di a. Al chèche orijin li. Gen bagay misye ap fè la, se blanchi l ap blanchi kòb la. Klè pou l ba l lejitimite. Menm jan avèk ti nèg Michel Martelly a, ki genyen sa k rele Bigo a. Se blanchi l ap blanchi kòb la. Dosye sa m ap vin avè l pou nou. E menm jan gon seri de nèg ki gon seri de restoran nan Petyonvil la a, ki met on pakèt bèl ti medam chak jou abiye vin travay, epi pa gen kliyan. Paske kòb la sal nan men yo, yo pa gen anyen, epi lèzaprèmidi, yo chita antre kontab yo, y ap antre chif, y ap antre chif, y ap antre chif, paske pa menm gon pla manje k vann pou jounen an. Paske bagay sa yo bagay ministre, se pa bagay nèg ki nan vòlè, ki nan dwòg, ki nan koripsyon, yo pa gen pyès kote pou yo pwouve kot lajan pil milyon sa yo soti, epi y aranje yo fè gwo restoran nan Petyonvil la, fon seri de ti medam vini, yo fè jounen an, e pa anyen k serye y ap fè nan restoran, petèt on grenn moun ka vin achte, epi yo moutre w 200 moun t achte pou jounen an. Se sa k gen la nan lavi kòb sal, paske gon kòb ki rele CIRH, gon kòb ki rele kòb dyaspora, gon kòb ki rele Petwokaribe ki sot kraze la. Tout nèg k ap blanchi lajan pou yo ka bay lejitimite ak kòb yo, pou yo ka netwaye kòb yo, pou yo ka pwòpte kòb yo, fòk gen enstitisyon nan peyi a ki kesyone yo pou yo jwenn orijin lajan nèg yo. Ay mwen m di nou sa deja. Sèt kesyon de vann CD, se pa sa k bay nèg sa yo modèl lajan pou yo ap fè pòz okipe X, pou ap gen yon seri de biznis ak. Okipe w nèg. E nèg yo sèlman ki entèlijan, e yo sèlman ki smart, e yo sèlman ki ka fè tèt yo travay. Plen lòt jèn gason k plen lajan nan men yo ki ta renmen depanse, ki ta renmen fè bagay, ki pa gen mwayen pou l fè l. Mwen san rezon wè nèg fè pòz pwomotè yo. Kiyès ki pou lave lajan sal? Lè 50 moun vin nan bal, lè 100 moun vin nan bal. E se sèl mwayen ou ka di se 500 moun ou te genyen wi. Bon ou ka menm di se 2000 moun ou te genyen wi. Bon si gen 2000 moun ou gen dwa di se 10,000 moun ou te genyen wi. Lè sa kòb sal la menm ou antre l ladan zip epi pa gen moun gen prèv de anyen. Se yon kòb sal ki kach. Se pou n batay kont tout nèg. Kit yo vle l, kit yo pa vle l. Mikwo n ka ede. Gang ki rele Krisla a, se yon gang ki tèlman fè kidnaping, depi lè yo te kidnape mèt Royal Haitian nan, kòb sal nan men yo, yo asasine moun pou granmesi, dayè, m byen kontan nan bagay la yo met asasina pou li. E dcpj pa egare, Direksyon Santral Polis Jidisyè konn tout moun. Menm si w wè l pa rive sou ou, men l gen dosye w, li konnen w. Se pou tèt sa tou yo kraze l. Paske se yon estrikti anndan lapolis la ki okipe l de bagay teknik. Lè l akize Krisla dasasina, anlèvman, vòl de veyikil, detounman de kamyon de machandiz la, l pa egare, li konn sa l di a. Sèl chaj dcpj pa mete la, men lajistis ayisyèn pou l mete l, pou l enstwi sou li, se kesyon detansyon arm ilegal. Sa a dcpj pa mete l. Erè grav e fatal de la direksyon santral de la polis jidisyè. Vit vit, antre avi de rechèch sa a, mete yon lòt avi de rechèch ki mete detansyon arm ilegal. Sa a se yon lòt sanksyon, se yon lòt enfraksyon, youn nan enfraksyon ki pi grav ki genyen. Mwen menm m pa timoun piti, lè m gen dosye yo fò m lage yo. Alepòk Kris la te gen avi de rechèch dèyè l. Gwo chèf anndan palè retire bagay konsa, pa gen bagay konsa menm. Se devwa m kòm sitwayen angaje, kòm sitwayen di pèp, kòm sitwayen ayisyen pou m batay kont gang. Hein? Toutan m nan baz Pilat, tout nèg baz Pilat toujou di se polisye, se seri de moun pwòp wi k fè baz Pilat. M batay kont baz Pilat jiskaske dcpj sòti kont Alexandre Exekiel pou mwen la yon avi de rechèch. Men kòman moun batay? Se pa batay n achte figi. Malgre Patrick Mousillak se yon manb enfliyan anndan baz Pilat, men m batay kont li jiskaske Exekiel Alexandre non l a lè aktyèl. Prefere ke non nèg la la ap chèche pa dcpj ke l pa la menm. Se lè nèg la ap touye maten, midi, swa l ap asasinen moun. Men si m di w Alexandre nan kidnaping, m pa ka bay manti sou li. M pa konnen l nan kidnaping. Men an se ki a trè touye moun, an se ki a trè al fè misyon, vyole pitit moun, vyole nenpòt kèl fanm nan zòn nan, madanm nenpòt kèl moun, sa a, John Colem Morvan konnen l. M frape, m frape, m frape! Jiskaske dcpj vin ban m rezon mwen, li lage avi de rechèch, medam, mesye, dèyè Krisla. E sou sa wi Krisla t ap jwe lejitimite l, m pa gang, m se antreprenè, m se antreprenè. Enhen, ou se antreprenè tonton? W ap konn nèg k ap batay avè w la. Non l se John Colem Morvan JCM. Se li k ap batay avè w la. E JCM, sorry. Ou wè m di l la, men m oblije kouri bouche. Paske mwen menm lè m ap batay kont gang, m konnen vòlè nou ye, m ap batay kont. A, m tande nèg sa, m tande nèg sa yo wi, depi w pale y ap rive sou ou. Bon m bay nèg sa yo defi. Rive sou John Colem Morvan. Klè! Ti vagabon sa k rele Krisla, depi mwa davril, depi mwa d jwen, li di w wi, baz li Monreyal ap rive sou John Colem Morvan. M di w poko konn nèg k ap rive sou ou a, se John Colem Morvan li ye. Si w bezwen wè kote Morvan John Colem ka frape w tout bon, pran chans sèlman fè m konnen w grenn nèg avè w nan Monreyal ki patnè w. Sèlman m ba w defi a, ou pa li pa t kapab. Ban m on grenn nèg sèlman nan Monreyal ki patnè w. Aktyèlman la gon patnè ki te Boston ki janbe Florida. Èske w konprann? Ki gen sè l nan ri Sen Maten e sou kont nèg Babekyou, nèg Sonsonn ti chèf yo. Se li k fè manje pou yo. E se frè a k sot jis ki te Boston, k travèse Florida, k sot jis Florida, ki vin ak malèt rad pou Babekyou. Se sou li m ap ankete la aktyèlman. E kounya la, e kontak m fè deja nan peyi a, misye gen pou l ap antre konsa, lè l rive èpòt la yo met lapat sou li. Klè! Bravo ti mesye dam dcpj yo, se konsa nou travay, sa k rele travay ansanm nan, se sitwayen ayisyen k ap travay ak sitwayen ayisyen, nou pa gen dwa gen tout longè sa antre nou. Fò nou kwense epi pou nou travay together. Lè ti bononm ki rele Krisla toujou ap fè sipèsta, ah, yo, oh wi, met, li menm, li menm, misye al kay chak moun nan Fontamara, ba yo presyon, mete, fè kòmsi si yo pa soti pou y al nan manifestasyon, l ap elimine yo, fè moun yo pran dè santèn e dè milye de mayo, Men ekri Krisla pa gang, Krisla se papa nou, Krisla se imanis, Krisla se x e y wi. Fè yo pran lari. E si jounen an te gon moun ki pat pran lari pita, se anba fwèl baton w pase wi. Lè nèg sa yo ap kale moun nan zòn nan, fè moute ti bwa, vin mande chèf la padon, ap kale, se mete yo mete w kout sentiwon nan do w, ou mèt te jèn gason k nan inivèsite, Krisla kale w, li kale w, li kale w nèt. Tankou yo pot plent nan zòn nan pou ou, men epi l kenbe w baton. Jèn gason k nan dwa wi. Jèn gason k fakilte dè syans wi. Lefètke nèg la pa gen kòb pou l anfèmen kay Dèlma, Petyonvil, nèg la ret kay paran l nan Fontamara, yo pa ka kite zòn nan. Ti dezòd fèt oubyen gen ti diskisyon antre nou. Nèg la nan fakilte dè syans, nèg la syans imèn, nèg la nan fakilte dè dwa, fakilte de dwa wi. Nèg la kite pou l moute ti bwa pou l al mande chèf la padon, epi wi si l antò, baton, baton, Krisla ap bat inivèsitè, ap baton nan do inivèsitè, sentiwon, fèt ajenou, pa janm fè sa ankò nan zòn nan. Ki frekan sa mesye? On iletre, yon vwayou, yon kidnapè, yon vyolè, on volè ap bat, ap kale inivèsitè. Nèg ki nan twazyèm ane dwa, gen nèg ki fini deja ki nan lòt inivèsite wi. Krisla ap kale yo paske yo fè dezòd nan zòn nan. Ki derespektan mesye. Ou konprann? Nèg la nan gen ti mennaj li Fontamara, l gen ti pwoblèm avè l, ou tande fò sa al rezoud devan mèt zòn. Ki derespektan. Batay nou batay kont gang nan, ke anpil djaz al jwe pou li la pou ba l lejitimite pou konnen Christ Production. Dayè m tande yo sou faz pou yo chanje non an la. E! Chinwa yo mete nou o travay. Non chanje maten, voye l nan BBJ aprè midi. Non Christ Production nan chanje maten, voye l an aprè midi. kont yo. Toutotan nou egziste, toutotan BBJ Entènasyonal la. Mèsi Direksyon Santral de la Polis Jidisyè. Mèsi dcpj, Polis Nasyonal Dayiti, Direksyon Santral de la Polis Jidisyè, avi de rechèch. Chéri Chris Roy, alyas Krisla, chèf gang Tibwa. Enfraksyon repwoche, Enfraksyon repwoche, asasina, anlèvman, vol de véhicule, détournement de camion de marchandise. Dcpj antre avi de rechèch sa, fò resoti l ankò paske detansyon arm ilegal. M pap jwa sa. Paske de nèg pa ka gen kalite zam sa yo nan men pou bliye enfraksyon sa. Sipoze enfraksyon repwoche, premyèman, ou sipoze mete detansyon arm ilegal la ban mwen. Ou pa gen sa, dcpj, sa poko avi de rechèch pa m nan kont Krisla. Ale di, lè misye al devan jij, yo pap kont, yo pap ba l kondanasyon pou kesyon arm ilegal la. Fòk ke genyen l. Pa ka gon vòlè m fè ankèt mwen sou li, m jwenn tout sa l te fè. M menm arive jwenn 2008, arete pa Rameau Normil, lè sa Rameau Normil te nan tèt brigad afè kriminèl bak konsa, oubyen brigad afè finansyè kòmsa. Men misye k t alatèt yon operasyon pou arete gang sa a, yo vin jwenn nan men gang nan yon zam polisye ke nèg yo asasine polisye sa se te yon komisè anplis, yon CM, komisè de polis ki te responsab gadavi anndan dcpj, sa vle di yon teknisyen ke Krisla touye, non sèlman li touye l, li kenbe zam ni ak tout badj li. Yo pran nèg la ni ak zam komisè la, ni ak badj komisè la, mete nan prizon, vagabon retire l. La jenès, mwen nou pa konprann. Pran plezi nou voye etwal anba live BBJ Entènasyonal. Sa fò n fò n fè l paske. Sou kont BBJ. Sa pa gen blag nan sa. Èske w konprann? Si w pa ede BBJ, ou pa patisipe nan ede BBJ e ou k chwazi pa vle l. Mwen, m pap bay yon nèg manti. M ap batay avè nou jiskaske nou vle kanpe ak radyo n. Jou m wè n pa kanpe, m pa kapab, mwen menm, pase m pa ka fè anyen pou kont mwen. M ap pran repo. Sa pa gen manti ladan non. M ap pran repo mwen, m al batay pou fanmi lakay mwen. Bon, m pa gen lòt anyen m ka fè non. Pase m pa nèg ki pral asepte yon lajan nan men vòlè epi pou m ba nou vag. Sa m pap la, m pa ka fè l. M ap pran rekil mwen pou kont mwen. Èske w konprann? M ap pran rekil mwen pou kont mwen. So pou nou di bat bravo pou. Mwen m deja, mwen la eta, la nan Etazini m gentan jwenn djòb deja pou m kite bay bravo sa. Pase gen moun ki pa dakò pou m mouri. Gen moun ki di sa se wout lanmò l ye. M gen moun ki ofri m djòb nan lakou la Lèzetazini Damerik pou m pa tounen nan detay nan gwo antrepriz anplis. Pou m pa al nan bagay bat bravo sa. Ay moun yo twò renmen m. Pa menm Kanada non. Etazini! M pa bezwen di nou anyen ankò. Se yon amou m genyen pou sa w wè m ap fè la. Sa k fè w wè l la toujou. Se poutèt sa lè w wè m ap batay kont gang, epi pou w wè de nèg tankou Zagalo soti ap defann gang, ap vin di w pataje, wi Kretchy ap pran, ou pa t ap jwe. Kisa Krisla ye? Bon Krisla pou kont li tèt pè tèt li. Epi kounye a pou w ap vin di yo wi si w pa al jwe pou Krisla, èske moun ka an sekirite? Gade agiman y ap chèche jan pou yo al bon ok yo p ap ba w sekirite pa pran kòb la al jwe gratis al jwe gratis pou moun. Epi ya gentan konprann ke nou t al fon konsè sou plas Fontamara a, ok, nou fon, yo, yo, nou fè yon konsè. Ou rete w pou kòb kidnaping, ou konnen nèg la son kidnapè li ye lapolis ap chèche, k ap kidnape doktè, k ap kidnape moun maten midi swa. Yo menm kidnape mèt Royal Haitian alepòk. Epi yo, ou konnen kounye a w ap, ou chita la w ap vin di ke. W ap vin rete pou w ap vin di ke, o wi, nou, n ap kondane moun, n ap kondane moun. M gad gad figi Zagalo, m wè s on ti visye, man. M gad figi pwomotè la, mwen wè s on ti rize, paske l konnen byen l ap vin fè pòz enève li, li konnen byen sa l fè a se kòb kidnaping nan l t ap manje. E dayè se Ayiti l ap viv, menm si l jwenn kòb nan Petro Caribe, l voye madanm ni Santo Domingo, y al pran swen, y al pran plezi yo, e la yo rete, anfème kay mete yo, paske l se fis Michel Martelly, paske Michel Martelly pran kòb Petro Caribe a, l fè pifò atis ki pwòch li yo tout rich. Si nou kwè m manti, al mande, al mande Tony Mix. Tony Mix ki konn ap fè bagay kanpay pou Jovenel Moïse, Michel Martelly. Se 5000 dola US sa yo koute. Mitsubishi L200 Michel Martelly te bay Tony Mix lan. Tony Mix soti Leyogàn, l ap pase Gresye, l wè youn ki fè aksidan menm jan pa l la. Li jis fè foto l voye bay prezidan an. Prezidan an mande, Oh, Tony, sa k pase la machin ou an kraze? Li di prezidan jan w wè l la wi. Sa vle di, li di l al pran yon lòt menm jan an. L ale l pran youn nouvo, tou nèf. Sa vle di l gen 2. Men modèl peyi n ap fè a wi. Yon ti DJ nan yon peyi. On vagabon k prezidan ki pa gen pyès pwojè politik, li pran yon machin tou nèf Mitsubishi L200 l ba ou, ou pase yon kote ou wè youn parèy pa w la k fè aksidan, e pa menm pa w la pase w ap pase ou fè foto l, ou voye l bay prezidan san eksplikasyon. Li mande w machin nan, machin ou an kraze, konsa l fè aksidan l kraze, kounye a ou rete w di jan l wè l la, epi l voye w al pran youn tou nèf. Tout ti vagabon sa yo, yo tout fin rich nan kòb Petro Caribe, epi lè w wè y ap fè yon bagay, tout moun ap di, oh bravo, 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 e kòmsi se yon kòb yo te travay pou fè. Sa k vini, y ap blanchi lajan, epi lòt yo menm ap frape, e kòmsi se yon kòb yo. Men yo pa al chèche konn orijin kòb lè nèg sot Okay, kay Ève Foukan, y ap travèse dwòg kòm atis, vin moute Petyonvil avè pou nèg, pou Ève Foukan. Yo tout fè pòz ke, oh wi, yo pa konn sa yo. Yo fè pòz yo pa konn sa, yo pa konn, yo pa konn, yo pa konn nan pase dwòg pou vagabon, konbyen kòb yo jwenn. Epi yo rele tèt yo atis, lè yo pa, lè yo pa gen, lè yo gen pil kòb la nan men yo, fin fè kay, yo fin achte machin nèf, yo pa gen lòt kote pou yo mete l, yo wè y ap blanchi l, epi kounye a la yo pè pou John Colem Morvan menm pa pale, oh wi Morvan John Colem egri, Morvan John Colem rayi yo. Rayi w pou kisa? Non m ka rayi w paske ou pa ka nan travèse dwòg pou dwòg dilè epi kounye a pou ap vin fè pòz m tande jèn de lane pou jèn ap swiv. Moun nou fè sa yo se moun nou bay kòb an kachèt pou fè sa. Sa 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 enpòtan tou wi. Gen nèg nou wè k soti nan bagay ane se kòb yo bay pou sa fèt tou wi. Se pa kòmsi e figi li achte non. Nèg Ayiti ap ba w piyay konsa. Bon si nèg Ayiti tap bay piyay ou konn nan konbyen magazin John Colem Morvan tap parèt pou ane a? Mwen m se nèg tout nèg nan kwen peyi nèt menm si w te yon ti abitan menm si w te ti granmoun ou pa konn John Colem Morvan nan wap konn nèg tèt mare a wi. Ou pa konn nèg tèt mare a wap tande bat bravo pou lajenès la wi. Kèlkeswa seksyon kominal la wi. Si ta gen pou rekonpanse, si rekonpans te gratwi konsa, e pa peye ou te peye oubyen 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 ou fè zanmi tay, zanmi w fè l. Premye nèg ou t ap pwèk nan tèt de lis li t ap John Colem Morvan. An m p ap joure manman moun, m p ap vòlè, m pa nan koripsyon, m p ap vyole pitit moun, m pa nan kidnaping, m p ap touye moun. M ap fè yon emisyon w ap wè 11,000 moun anba l, w ap wè 8000, w ap wè 6000, YouTube w ap wè 4000, w ap wè 6000, w ap wè 5000, w ap wè 7000. Sa vle di, an total w ap jwenn anviwon 13,000 moun nan yon emisyon. Epi sesi chak emisyon, epi kounye a la pou w ap rete pou w ap di nèg sa w pase sou li, li p ap. Ou te jwenn mwen nan joure manman moun? Ou te jwenn mwen nan fòse nèg yo men kòman pou yo fè kadejak sou fanm? Ou te jwenn mwen ap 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 pale an kachèt men kòman pou nèg fè koripsyon nan administrasyon piblik lan? Ou te jwenn mwen ap pwomote vagabon sou moun serye nan larepiblik? Ou te jwenn mwen toutouni vin ap fè emisyon la ap danse, retire pantalon, fè makak? E sa ou jwenn mwen ap fè? E pa e pa chemiz mwen w toujou wè sou mwen, vès mwen w toujou wè sou mwen? E sa nou toujou wè nou toujou wè m ap fè? Si n te wè m ap fè bagay sa yo, lè sa a, nou t ap genyen zouti pou n pwouve sa n fè a. Enben m pa gen kòb pou m bay pyès vòlè, pyès vagabon, pyès nèg ki gen jounal nan peyi a, pyès nèg ki gen magazin pou vin mete non m nan anyen non. M pa gen kòb pou sa non. Èske w konprann? M gen nèg la, si yo wè kont an bank mwen ka kriye, nèg popilè konsa. E konsa, e konsa n t ap wè l. Nou konprann? E sa l t ap ye. Sa t ap toujou fè nou sezi. Paske nou p ap janm jwenn yon nèg konsa ki janm ye ak ret janm ye a. Sa pa egziste. Sa pa egziste. Sou Vilpique, m t ap rich. Lè gang sa a fin touye Mèt Monferrier Dorval, patisipe nan touye Mèt Monferrier Dorval la, e pa li menm sèlman, Palè Nasyonal, yo poko arete, e sitou dam nan anndan palè. Èske w konprann? M t ap gen kòb la pou m poze la, la sou Vilpique. A el te rele m pou sa. Epi l fè kouzen l tou rele m pou sa. Li fè fanm ni nan peyi Dayiti rele m pou sa anplis. An lendi m jwenn li ap nayte kò l nan Gary Pierre Paul Charles. M di men kòman nèg yo vòlè nan peyi a. E pa, e pa, pa gen anyen, e pa kòb li pa bay pou l pase nan emisyon an, pou l te vin lave tèt li. Men pa m nan e pa t lave, lave non. Santre dokiman m yo, santre dokiman m yo m gentan jwenn badj li, tout bagay li, kote l gen gagè, kote l tèl bagay, kote l tèl bagay. Epi m, badj sa kiyès ki te ka jwenn li? Pèsonn! Badj la m al rale l kèlkepa. E m byen rale l. Si m ta montre, si m ta eksplike nou istwa jan m rale badj Vilpique, badj ki pou pwouve Palè Nasyonal, Ministè Enteryè, ap gen lanmò aprè. Ou konprann? M ret nan vizaj nèg yo la m ap frape. Ou konprann? Mwen rete nan vizaj nèg yo la m ap frape. Lè gang Krisla rele m, ou wè bagay la fini tèt pake. Se lè l fèt rele a, se sou negosyasyon l ye. Paske dabitid, li peye jounalis an Ayiti pou pa janm lonmen non Krisla. Gen nèg ou p ap janm wè k lonmen non Krisla. Menm jan gen nèg ou p ap janm wè nan peyi a k lonmen non Lamòt nan emisyon yo. Jamè! Paske ou t ap, ou te wè Guerrier Henry kòmanse ap frape Lamòt e dèyè kòb la l te ye. Lamòt annèke rele l, peye l, menm kote a tout bagay fini. P ap janm site non Lamòt. E m toujou di l sa, site non Lamòt nan yon emisyon. Kòm kowonpi, kòm nèg, rapò soti la a ki pwouve misye men gagòt ki t ap fèt nan ministè planifikasyon, ni lè l te premye minis la men desizyon l te konn pran, men gagòt ki te fèt sou li. Li p ap fè l, paske l touche pou sa. Men malchans pou nèg sa yo, nou kraze odyans nèg sa yo. Odyans ki rele odyans lan, se BBJ entènasyonal li ye. Aye la Lamòt pa ka parèt la. Aye nou t ap mete l toutouni. Gen nèg ki apwoche plizoumwen, nou p ap mete yo toutouni, n ap jis di sa la, nèg la menm l ap tande la, kounye a l ap fè bak. Men gen nèg, nèg tankou Lamòt vini, n ap site non l menm, sa vle di piga l vini menm. Men se youn nan nèg mannafè ki plis frajil m genyen kòm nèg ki kont mwen. Ou konprann? Se nèg depi l jwenn mwen l ap asasinen. Li pa gen mwayen pou sa. E sèl mwayen pa l sa. Epi l envesti jan w wè l kote l ye a pou pase pa lajistis avè m. Erezman, n ap genyen yo kanmenm. Y ap tonbe. Gade lajenès fè m panse, lè m nan lajistis yo panse ke se avèk yon grenn endividi. Se avèk yon sistèm wi, se avèk yon seri de gwo toryan m annafè la. Moun tankou Christine Coupet, moun tankou Wilson Laleau, Patrick Mousillak, moun tankou Michel Martelly, avè yo tout la m annafè.